Chak maten, voye benediksyon ou sou nou, konsa na chante, na toujou gen kè kontan. Sòm 90, vèsè 14. Wi, maten an, nou gen priyè di maten, jodi a ki se vandredi 16 janvye 2026. Ankò nou di Bondye mèsi pou sa. N ap viv e nou fè lwanj Senyè a, li menm ki pran swen nou, li kache nou. Nou te pase yon moman, enben, anba gras. Lòske pawòl la pral pale pou l di ke chak maten, voye benediksyon ou sou nou, konsa n a chante, n a toujou gen kè kontan. Donk nou pale ke benediksyon Bondye li la pou nou. Benediksyon Bondye la pou nou, se lòske nou chèche li. Se lòske nou, enben, gade, enben, kote Bondye ap beni nou an, e nou rete la. Sa fè ke pou beni, ou bezwen, gen yon kè ki pwòp. Pou beni, ou bezwen resevwa Senyè a sou lavi w, e benediksyon Senyè a, li la an abondan. E nou di konsa, nou va chante, n a toujou gen kè kontan. Donk, lòske w beni, ou santi w an jwa, ou santi w pa, fado yo te mèt lou, w ap wè yo lejè paske ou beni anba prezans Senyè a. E sa fè ke maten sa a, nou kapab di w Bondye kapab beni w. Bondye kapab beni w. E sa fè lè pawòl la di ke chak maten, e sa fè nou kapab di w ke le soir arrive les pleurs, le matin d'allégresse. Donk nou kapab di, Bondye ap beni w maten an. Donk a chak fwa w leve kretyen, se yon pi gwo benediksyon. A chak fwa ou dòmi, ou leve, sa se pi gwo benediksyon. Sa se premye benediksyon paske plan ènmi an, ou te dwe dòmi, ou pa t leve. Plan ènmi an, pitit ou te dwe dòmi, li pa t leve. Pou plan ènmi an, kote w ye sou kabann lopital la, gen anpil moun ki ale, ebyen, nan mòg, men ou menm ou leve. E sa fè ke n ap di w ke se yon gras lòske ou dòmi, ou leve, se pou di Bondye mèsi. Se pou di Bondye mèsi. Sòm 90, vèsè 14 la, l ap pale pou di ke, ebyen, chak maten, voye benediksyon ou sou nou, konsa n a chante, n a toujou gen kè poze. Sa fè, kretyen, pa janm pase yon moman pou pa di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi non. Di Bondye mèsi paske li pran swen w nan yon sware. Ebyen, lè w ap dòmi, Bondye k ap veye sou ou, wi. Ènmi an te vini pou l fini avèk ou deja. Ènmi an te vini pou l etenn souf ou deja. Men Bondye w la, avèk pwisans li, ebyen, li pwoteje w. E sa fè, jodi an, nou kapab di w ke Bondye w la, li kapab manifeste pwisans li pwogresiv oswa imedyatman nan demann ou an. Ebyen, nou kapab di, pou kèk moun, li vini touswit, pa vre? Sa fè ke benediksyon lan ka vini touswit. Ebyen, si w fè priyè sa ak lafwa, menm jan nou pale li, nou di w lafwa, ebyen, vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Donk, pa gen benediksyon san prezans Bondye. Donk, pa gen benediksyon san prezans Bondye. Ebyen, lòske nou wè le Senyè Jezikri, ebyen, nou wè la benediksyon. Lòske nou wè prezans Bondye, nou wè benediksyon. Lòske nou wè prezans ènmi an, nou wè malediksyon. E kèlkeswa sa ènmi an ta ba ou, li pa yon benediksyon. Ebyen, li va sèvi w yon malediksyon. E sa fè n ap di w ke kèlkeswa sa ke Bondye ba ou, l ap sèvi w benediksyon. Paske ènmi an konn fin ba ou lajan, li fè w rich, e ou gen yon lòt pwoblèm wi. Swa ke w ap tann lanmò w, swa ke pitit ou ap tann lanmò l, swa ke li di w bay mari w, bay moun ou pi renmen an. E sa fè moman sa n ap di w ke pi gwo benediksyon an se lakay Bondye. Tout sa ke Bondye ba ou, li pa mande w anyen an retou. Donk, e ou mèt konnen nan ki kantite Bondye beni w, ou vle beni non Senyè a an kantite osi. E sa fè ke Benediksyon Bondye met sou lavi nou, nou pa gen kantite pou nou bay Bondye. Nou pa genyen. Men n ap fè efò pou nou kapab jwenn yon bagay pou nou bay Seyè a. Donk, ou pral lapriyè, ou genyen sèlman 10 minit pou nou kapab pataje e vèsè sa yo avèk ou. E aprè, pou nou kapab lapriyè. Ebyen, lòske pawòl la di ke gerizon ap manifeste sou lavi w, pwogresif oswa imedyatman. Donk, lòske w geri, kretyen, ou te malad, ou geri, se yon benediksyon. Hein, se yon benediksyon. E sa fè le maten, chache Bondye. Avan menm ou pran yon jounen. E paske jounen an, kòm yon jounen de konba, wi, chache Bondye. Nou kapab di, pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Temwanyaj pa w la, li la, kretyen, se lòske ou chache Bondye. Donk, se pou kapab deklare, deklarasyon pwofetik. Di, Seyè, benediksyon Abraram lan, se pou l pouswiv mwen. Benediksyon Jakòb la, se pou l pouswiv mwen. Benediksyon, anben, pèp Izrayèl la, se pou l pouswiv ou. Alelouya. An nou lapriyè. Gran Dye nou, Papa nou ki nan syèl la. Nou beni non maten sa. Nou di w mèsi paske nou beni pa mwayen Sentespri a. Nou beni paske ou di nou ou nan syèl la, ou wè tout sa ke nou gen bezwen. E ou di maten sa, ebyen nou beni. E a chak fwa nou leve le maten, nou ap chèche prezans ou e nou reyalize nou beni. E nou kapab di Seyè, oh, vin, ebyen, viv nan nou. Seyè, vini viv nan nou. E Seyè, ba nou kapasite pou n kenbe. E o non de Jezikri, ebyen, maten sa, se pou mirak opere. O non de Jezikri, se pou la benediksyon miltipliye. O non de Jezikri, se la, e pou la glwa de Dye kapab ranpli kè. Se pou la glwa de Dye retire doulè. E pou la glwa de Dye pote gerizon. Alelouya, se maten. E pou, anben, prezans ou, anben, retire feblès, bay fòs. Nan lè sa a, wi, Seyè, se pou prezans ou retire maladi nan lavi nou, paske ou beni nou, ou pote lavi. Enben, o Seyè, ou di, pa gen lòt non ki kapab ba nou lavi, se non Jezikri. Pa gen lòt non ki kapab sove nou, se le non de Jezikri. E sa fè maten sa a, Bondye, nou koube nou pou nou di ke se pou benediksyon lan, anben, kouvri nou. Se pou benediksyon lan anvayi nou. Se pou benediksyon lan transfòme nou, Seyè, jous o pwofon de mon kè. E se maten, Seyè, gen anpil k ap soufri, gen anpil ki a doulè, gen anpil k ap antre nan ka, anben, nan lopital. Gen anpil, Bondye, a, o, jan ke yo antre a, yo pa t gen espwa sòti. Men pandan ke y ap tande priyè sa a, gen yon touche t fèt. Pandan ke y ap tande priyè sa a, gen yon travay ki fèt. E travay sa a, se yon travay ekstraòdinè. Se yon travay lòm p ap konprann. Se travay ke Bondye, a, se ou mèt fè l pou nou. Nou dòmi, nou leve. Enben, ke san Jezi a, enben, koule nan venn nou. Ke san Jezi a kouvri nou. Ke san Jezi a, enben, kapab, o, pirifye nou, transfòme nou. Que la gloire de Dieu manifeste sa puissance. Que la gloire de Dieu remplit nos cœurs avec contentement. Menm jan pawòl la ap di li maten sa. Wi, Seyè, pa gen anyen ki enposib avèk ou. E ou ba nou tout fonksyònman yo byen. E tout bagay, enben tout, enben venn nou yo tout, enben selil nou yo, yo fonksyone byen. E nou deklare maten sa a ke tout selil ki bloke, pa le non pwisan de Jezi, pa Sentespri Bondye a, nou deklare se pou lavi, enben retounen nan venn yo. Genyen, Seyè, yo santi yo vle kokobe. Seyè, nou deklare tout espri paralize, kounye a nou deklare se pou yo chase. Satan, ou pa gen pouvwa. Satan, ou san zefè. E nou deklare sa. Nou kraze tèt Satan maten an. Nou kraze tèt peche maten an. Nou kraze tèt inikite maten an. Seyè, ke tout peche nou yo aneyanti. Ke tout fòs demonyak aneyanti. Se pou tout fòs demon, Seyè, ki pa vyen de ou menm. Enben, Seyè, yo aneyanti. Kèlkeswa fòs demon an, enben, nou konnen e de ènmi an yo vini. Enben, Seyè, nou konnen w va aneyanti yo. E maten sa a, nou koube nou, nou desann nou, pou nou di se ou Bondye. Nou t'en prions, Dieu. Nou kwè ou koute priyè nou yo, ou va egzose l. Alelouya. Pataje, like, kite yon abòne. Amèn.